Sa se yon pwosès ki natirèl li ye pou medam yo, ki fèt akoz de estwojèn nan m te di nou an, pwodiksyon an ki desann. Se pa anyen li ye, se laj la k kòmanse ap antre, epi lè fini, estwojèn nan kòmanse ap desann. E lè l kòmanse diminye nan ovè la, medam yo, nou tout ki la, nou konnen enpòtans yon ovè. So, lè w pa gen estwojèn nan ankò, ou konnen ke anpil fwa, moun nan gen dwa, si l kòmanse perimenopoz la bonè, li gen dwa bezwen fè yon timoun, li pa ka fè l, paske li diminye nan ovè la. E sa ki vin konn rive ankò, anpil fwa pou medam yo, nou gen nan vajen yo, anpil fwa, li vin sèch. E lè li vini sèch la, li vin se yon pwoblèm, paske lè mesye yo bezwen, kounye a la ou menm ki fi, si w di non, yo fache. E m te di nou mete senti nou, wi. E nou konnen ke nenpòt bagay ki sèch, ou konnen ke li fè mal. Se anpil fwa, mesye yo, si medam yo di nou konsa ke non, fon ti tan, pran on ti pasyans. An menm tan, ou pa ka di non jodi a, ni demen, ni demen aprè midi, non. Ou fè 3 semèn, 3 semèn w ap di non, non, sa a pa bon. E akoz de sa, m ap di nou sa akoz de estwojèn nan ki diminye, wi, ki diminye, e nou rive nan, nou poko rive nan menopoz la, nou rive nan perimenopoz la. Tout sa yo toujou se nan epòk de, an nou di de 40 a 50 an. E sa ki rive ankò, anpil fwa, nou menm ki fi, akoz de estwojèn nan ki bese a, nou pa gen dezi pou nou fè sèks. E silvouplè, lè nou di non, respekte sa. Nou p ap di non, nou p ap di non nèt. E gon lòt bagay ankò pou m ta di, anpil fwa lè medam yo ap di nou non, di non, gen de fwa se fatige yo fatige, se bouke yo bouke. Olye pou yo chita, pou nou chita ap fè manje, fè manje, mennen moun nan yon kote al manje. E lè w tounen, m kwè p ap gen ni vajen sèk, p ap gen ni hot flash, tout bagay ap pase trè byen. E sa, tanperaman nou tou chanje konplètman. E nou gen pwoblèm pou nou dòmi aswè. Menm lè mesye yo, menm lè n ap wonfle, konnen madanm yo pa dòmi tout lannuit. E lè w pa dòmi konsa, se lè sa tout bagay ap pase nan tèt ou. Nou site sa, nou site sa sèlman, men gen anpil lòt bagay ankò. E m fè nou konnen ke se pa fou nou fou, medam yo, se pa fou nou fou, pou nou di mesye yo. Non, nou pa fòl. E se pa ni malelve, se pa ni move jan, se pa renmen ni nou pa renmen nou, ni timoun yo, men we are going through a lot. Kò nou ap chanje. Nou menm ki fi, n ap pase anpil, anpil, anpil pwoblèm e anpil nan nou menm ap an silans, n ap soufri an silans. So sa se pou perimenopoz la. Men perimenopoz la se li menm ki genyen tout bagay yo. Menopoz la li menm sa l fè, se lè aprè tout bagay sa yo pase, pou fè 12 mwa, ou pa gen règ ankò, bon oke, kounye a la ou konnen, ou antre nan klèb menopoz la. Men aprè ou fin fè 12 mwa, gen yon bagay ki rele postmenopoz, sa ou lavi ou vin kòmanse, rekòmanse ankò tou piti. Men lè l vin rekòmanse a, ou gentan fin granmoun, ou fatige, ou sot travay, gen yon seri de bagay ou pa ka fè ankò. A se yo se ane aprè 12 mwa. E lè sa, sentòm yo vin diminye yon ti tan, men se lè sa tou anpil lòt maladi vin pran, vin kòmanse devlope. Ok, jan nou te di, kounye a la ou kòmanse avèk, lè sa anpil fwa moun fè tansyon, ou fè sik, ou vin gen anxiety, ou vin gen enkyetid, paske timoun, akoz de timoun yo, akoz de mari, ou vin gen anpil palpitasyon kè ou, ou gen palpitasyon, e ou pran pwa, anpil fwa ou pran pwa nan tan sa. E sa li fè tou, li fè w gen, ou pa ka fokis. Gen de fwa, ou gon bagay nan men w la, m pa konn si sa konn rive nou, linèt ou nan zye w, w ap chèche linèt la. Ou pa ka fokis. Ou al benyen avèk, ou antre nan douch la avèk linèt la. E pou nou fini avèk Pou nou ka fini avèk pati fi a, pou nou ka konkli avèk pati fi a, e kòm nou tout nou konnen, gen tretman pou prèske tout maladi. Mwen, m pa rele menopoz la yon maladi. Mwen, se yon fenomèn natirèl ke se konsa Bondye fè li. E sa nou ka fè, nou ka pale avèk doktè nou. E si nou santi ke nou bezwen tretman, nou ka mande pou gen hormone replacement therapy, ke mwen menm, mwen m pa konsidere moun pran l. M pa doktè, men m pa konsidere moun pran li paske se yon bagay ki vin avèk yon pakèt. Lè w gade side effect yo, prefere w gen ti hot flash ou, prefere ou rele sou mari a, olye pou al pran yon bagay epi ki pral ba w kansè, ki pral ba w yon seri de bagay. E sa konsèy ke m ka ban nou, bwè ti te nou. Nou menm Ayisyen, nou konnen ke nou ka bwè ti te nou. E ankò, mesye yo, m fè nou konnen ke pou menopoz la, nou renmen nou, kèlkeswa jan sa ye, nou renmen nou, se jis pran pasyans, nou menm ki nan legliz, pran pasyans avèk madanm yo, paske jan m di nou, tèt nou pa pati, nou la, men se nan yon peryòd de tranzisyon ke nou ye. Sa se pou fi yo. Kounye a nou pral vini sou mesye yo. Mesye, m fini? Tan m fini? Oh, ok. Se pou mesye yo, mesye yo se andropoz. Pou mesye yo, mo nou bezwen konnen se yon mo ki rele testewòn. Nou konnen ke fi yo, yo menm yo gen estwojèn, nou mesye yo menm, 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 nou konnen ke òmòn avèk testewòn. Kisa li ye? Se yon òmòn prensipal pou sèks, pou ògàn e mesye yo, ki pwodui nan testikil mesye yo. E se li ki responsab pou devlope karakteristik gason yo, tankou vwa, tankou ou wè menm lè w gen yon timoun lakay ou, ou wè kon se teenager, w tande, hey, hey, hi dad. Ou mèt konnen ke testewòn nan kòmanse travay. E lè moun nan kòmanse gen cheve nan figi li, bab, moustach, e li devlope, li fè devlopman misk yo tou, li ede w pou gen fòs, epi lè fini li ba w sante an jeneral. E ki fonksyon li genyen, testewòn nan? Se li ki kontwole tout dezi seksyèl yon gason ki genyen. E se li tou ki ka fè gen defwa ou wè gason an cho, e gen defwa li frèt. Men yo plis cho ke frèt. E testewòn nan li menm, sa l fè, li pwodui, se li menm ki pwodui spèm, e li menm tou li kenbe zo w avèk kè w an sante. E kisa yon andwopoz li ye? Andwopoz la li menm se yon fenomèn natirèl. Menm jan avèk menopoz pou fi, e li varye lakay chak gason. Se yon chanjman òmòn ki rive nan kò gason lè yo kòmanse antre nan laj. Souvan yo rele l, ou konnen yo plis pale de menopoz, siman yo rele andwopoz la menopoz gason. Gason fè menopoz. Paske nivo testowòn yo kòmanse bese piti piti pandan plizyè ane. Se lè sa yon gason kòmanse pwodui mwens testowòn. E sa kòmanse souvan apre laj 30 an. Byen bonè wi pou gason yo. Apre laj 30 an. Kote nivo sa a ap desann, men pou gason yo, pou fi yo, nou wè ke li desann vit. Men pou gason yo, li desann anviwon 1% chak ane. Se sa k fè ou wè traka fi yo ap pase, gason yo li menm, gason yo pa pase, pa pase. E ki efè li fè lè testowòn nan bese sou gason yo? Li ba yo depresyon, li ba yo iritasyon. Gen defwa ou konnen ou te gon, lè mari a te jèn, ou te gon bon ti mari, ou pale byen pwòp, epi kon l kòmanse nan laj, depi w di yon koze l move. Li pi move pase w kounye a. Se testowòn nan kòmanse desann. Li ba yo low motivasyon. Li ba yo difikilte pou fokis, menm jan avèk fi yo. Paske nou konnen anpil gason yo, anpil fwa yo pa ka viv san fi yo. E se kon se lè sa tou yo kòmanse gen tèt chòv. Se lè sa tou vant lan kòmanse gwo. Se lè sa tou yo gen anpil fatig. Gen nan moun yo tou anpil fwa tete yo konn anfle. Anpil fwa yo pa gen dezi seksyèl. E menm spèm yo rive kòmanse mwens. Lè tout bagay sa yo rive, pa panse se moun k ap fè nou mal. E pa lougawou k ap manje nou. Menm jan avèk fi yo, se yon fenomèn natirèl li ye. E diferans ki genyen ant fi avèk gason, fi sispann pwodui òmòn yo nèt lè yo rive nan menopoz. Men pou gason yo, yo menm, pwosès sa li menm, li on jan ale dousman. Kòm di nou, 1 an, 1%, 1% chak ane. So, e sa k fè w wè anpil gason, menm si yo granmoun, epi y al chèche yon ti fi 18 an, paske pa yo a ale dousman. Men nou menm, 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 se konsa Bondye fè nou, paske nou espesyal, pa nou ale byen vit, byen vit. E pou nou, e tretman, jan m te di, e si nou santi ke nou gen pwoblèm sa yo, tann mwen, m poko rive, bon, gen yon bagay mwen bliye di. Ok. So, si nou santi nou gen pwoblèm sa yo, kisa pou nou fè? Se ale wè doktè nou. Paske nou gen anpil ni fi ni gason, nou pa renmen al pale avèk doktè nou. Menm lè bagay la ap touye nou, nou al kay doktè a, nou p ap di doktè a anyen. E anpil sentòm yo tou, nou ka jwenn medikaman pou yo. E lè yo ban nou yon medikaman, toujou gade pou nou wè, èske sa doktè a ban nou an, èske li vo lapenn avèk side effect la. Èske ou menm avèk madanm nou, èske nou ka jere sa, oubyen èske ou pral pran yon bagay ki pral fè w gen heart attack pita. E pou n fini, m ap di nou ke sante, nou konnen ke sante se richès. Konsèy ni pou fi ni pou gason, al fè check-up chak ane. Medam yo, sonje, toujou ale kay jinekològ nou, toujou fè pap smear, toujou fè mamogram. Mesye yo, toujou al tcheke pwostat nou. Yo pa vle sa, yo pa renmen sa. E tcheke tout lòt bagay ankò k ap nwi nou, paske sante se richès. Bondye beni nou. Nou pral pale yon bagay ke anpil nan nou, nou neglije, ni fi ni gason. Nou pral pale de enpòtans yon annual examen, ni pou fi ni pou gason. Anvan ke mwen pale, nou pral gade ti videyo klip sa nan kèlke minit. Apre sa, n ap kòmanse pale. I know I need one, but what even is a pap smear? A pap smear is a screening test for cervical cancer. It involves the use of two little brushes to collect some surface cells from the cervix, which is the lower part of your uterus. The cells are then sent to the lab and looked at for any abnormal changes that could be a precursor to cervical cancer. It may feel a little awkward, so let's walk through exactly what's going to happen so you feel more comfortable. Pap smears occur during your annual gynae exam. You'll be undressed with a gown on and a sheet over your lap. We then have you laid down on the exam table and place your feet in the stirrups. You then will shimmy on down until your bottom is at the very edge of the exam table. We then gently insert a speculum into the vagina. The speculum will be plastic or metal, and it allows us to see your cervix clearly. Sometimes, taking slow, deep breaths, like in yoga or in a meditation, this allows you to relax and decrease any discomfort. Once the speculum is in place, we see the cervix. We use one of those small brushes to collect a few cells from the cervix. This only takes a few seconds, but some people may feel a little pressure, others may feel some sensation in the lower abdomen, but it should not be painful. We then gently remove the speculum. And that's it. The whole exam is usually only a few minutes. You may experience a small amount of spotting after the pap smear, but that is totally normal. When you leave, you're able to go about your day as usual. The pap smear is then sent off to the lab. We'll receive the results in 1 to 2 weeks. If you have a MyChart account, the results will pop up there as well. If you have any questions during the appointment or during the exam, please ask. We always want to make you feel as comfortable as possible. Sa se jis yon videyo kote ke yo ba w an gwo, lè w ale nan annual exam, kisa ou expect, kisa yo pral fè pou ou lè w al fè annual visit exam nan. Li kòmanse depi lè w rantre kay doktè a, lè w siyen, pou jiskaske w fini. This is the time of the year na kinahanglan na sad ta magpa-check for 49 pesos with preloaded 5,000 worth of discount. Og diri sa Ventos, kompleto na jud. Naay laboratory, clinics, ultrasound, X-ray and ECG. Na log in, magkuhag number, then go to nurse's station. Doktè sa ap eksplike, l ap di kote ke lè moun yo vin fè annual exam, se yon egzamen yo fè de la tête aux pieds. Inana lang gyud siya kadali. Kote ke yo tcheke tout pati nan kò w. Se sa doktè a ap eksplike la. Ok. Kisa ki yon annual exam? Nou di yon annual exam, se yon egzamen ke yo fè pou moun ki an sante, yo fè sa chak 1 an. Kote ou fè yon routine egzamen, kote ou al wè doktè, primary doktè ou, yo tcheke, lè w rive yo pran tansyon w, yo tcheke sik ou, yo fè tout kalite tès pou ou, e gon seri de bagay yo fè avan pou si ou ta gen yon bagay k ap devlope pou yo gentan wè sa. Nou di nou, yon annual exam se yon egzamen ke yo fè pi bonè pou yo kapab detekte si gen yon bagay ki pral devlope, k ap fòme nan kò a. Lè nou di annual exam, nou pral pale, premyèman, n ap pran pou fi yo. Nou di kisa ki enkli nan yon annual exam pou fi. Yo fè tansyon pou ou, yo pran pwa pou ou. Lè yo fin pran tansyon, pran pwa ou, si ou pa yon moun ki fè sik, ki pa fè tansyon, apre sa, ou chita, ou diskite avèk doktè a, ou di doktè a men kisa w vin fè. Epi, pa rapò a sa w di doktè a, doktè a li menm, li di w men kisa li menm l ap fè. Se pa doktè a k ap di w men maladi w genyen non, se ou ki di l avan kòman ou santi w. Sa vle di nan jou vizit sa, ou eksplike si w se yon moun ki, ann pran egzanp, ou ka pre-dyabetik, ou pa konnen. Men ou wè yon seri de chanjman k ap fèt nan kò ou. Ou ka santi lèv ou swaf tout tan, ou anvi bwè dlo, ou fatige tout tan, ou anvi dòmi. Si ou wè tout siy sa yo, sa vle di lè w al nan annual exam nan, ou oblije pou di primary doktè a sa pou l ka konnen egzakteman kisa k ap pase nan sante w. Epi nou di fi yo tou, depi ou se yon moun ki an sante, ou sipoze fè yon complete blood work. Sa vle di nan tès san sa yo fè la, yo tcheke anpil bagay, men sa yo plis atire sou li, yo mete aksan sou li, yo tcheke thyroid ou, yo tcheke kolestewòl ou, yo tcheke sik ou, epi yo voye w, si w nan laj pou al fè mamogram, yo voye w fè mamogram. Nou di pou yon fi ki pa gen oken, ki pa gen anyen arevwa avèk kansè, ki pa gen kansè nan fanmi li. Sa vle di fi sa sipoze fè premye mamogram li a laj 40 an. Men, si ou gen moun ki gen istorik kansè nan fanmi ou, yo fè l pou ou pi bonè, kote ke y ap swiv ou. Men premye mamogram pou fi, sa fèt a 40 an. Mamogram nan, e nou di konsa, sa enkli nan tout tès yo tou. Nou di konsa pou fi, tankou yon fi ki pa seksyèlman aktiv, n ap pran de laj 21 an. Sa vle di tout tès sa yo se tès pou fi ki enkli nan annual exam nan, kote ke yo fè pap smear, mamogram, blood work. Nou di pap smear lan pou fi, li kòmanse a 21 an and up. Pou gason yo, yo fè prèske menm tès yo pou gason yo tou nan annual exam nan, kote ke yo tcheke tansyon, yo fè tès san, men sa yo plis aksantye sou li kounye a la pou mesye yo, kòm sè Sara te sot di nou, se pwostat yo. Pwostat mesye yo ka tcheke l de fason. Lè l al wè doktè a, doktè a ka itilize men l avèk gan, li tcheke testikil mesye a pou wè si gen kèk defòmasyon ladan li, oubyen yo fè l nan tès san, tès san sa rele PSA pou mesye yo. Men tès sa yo pou mesye yo, yo kòmanse li a 50 an pou pwostat lan. But kounye a pou pi bonè paske yo wè gon seri de maladi k ap devlope, yo pa ereditè. Sa vle di yo pran prekosyon, yo fè pi bonè pou yo fè yo. Tout sa yo, yo enpòtan. E nan laj 50 an tou, yo te konn fè yon tès ki rele kolonoskopi. Kolonoskopi an se yon screening cancer yo fè pou yo wè si w gon kansè k ap devlope bonè. Men yo pa fè l a 50 an kounye a la, yo mande depi lè moun nan nan 45 an pou yo fè tès sa yo. Sa vle di tout sa m di nou la li enkli nan annual exam nan. N ap pran egzanp yon moun ki fè sik. Moun ki fè sik, li pa ka fè annual exam. Moun sa sipoze ap wè doktè chak 3 mwa. Pou ki rezon? Paske moun sa nan medikaman, yo bezwen konnen si medikaman sa yo fè efè pou moun sa. Pou yon moun ki fè sik, nou di sik ki pa fè sik. Sik nòmal ou lè w fèk leve nan dòmi, li ta sipoze antre 70 e 120. Sa se pou moun ki pa dyabetik. Men pou yon moun ki dyabetik, si dyabetik li pa kontwole, dèfwa, lè l manje yon manje ta anvan l al dòmi, sa ka fè l leve nan maten, li leve, li ka wè sik li nan 180, 200. Sa selon sa l te manje avan l dòmi. Men pou moun ki fè sik, ki fè tansyon, nou di moun sa yo, yo oblije wè doktè chak 3 mwa. Paske moun nan ka fè sik, li pa vle pran medikaman, paske nou konnen nou menm se koutim nou sa, nou di n ap bwè te, men te a tou li gen efè pa l, medikaman gen efè pa li. Si w ap bwè te konstamman epi yo pa janm tcheke A1C w. A1C an se yon tès yo tcheke nan san w pou yo wè ki nivo sik ou ye nan san, tès sa yo fè l chak 3 mwa. Yo te di ke pou yon moun ki pa fè sik, poze 5.7 pou yon moun ki pa fè sik. 5.6 pou yon moun ki pa fè sik. Men si yon moun ki fè sik, nou ka jwenn lè moun sa al fè A1C an, A1C an ka monte desann si medikaman yo ba li yo, li pa pran li. Sa k fè li enpòtan pou nou menm, lè nou fè sik avèk tansyon, nou vle make sure ke nou pran medikaman nou. Pa neglije sou yo. Paske dèfwa nou gen dwa pa vle pran medikaman yo, epi nou di, a, m oke, m bwè te. Men pandan w pa pran medikaman, medikaman sa yo preskri w la, li ede w pou ka kontwole tansyon an. Paske nou konnen lè nou fè sik, tansyon, kolestewòl, tout sa yo mache ansanm, ki efè sa fè nan kò w. Lè w fè sik, sik ou pa janm kontwole. Li fè efè sou zye w, li domaje nèv ou, se talè konsa w tande ou kidney w, ren w pa travay. Se sa k fè anpil dèfwa w tande moun sa yo ale nan dyalis pou yo lave san, se akoz tansyon yo ki toujou rete wo avèk sik yo ki toujou rete wo ki pa ka desann. Sa vle di li enpòtan pou nou menm pou lè nou rive pou n al fè annual exam nou pou n ale, pa fè neglijans, mesye yo sitou. Nan statistik yo di konsa ke mesye yo anviwon de 34 pousan ladan yo pa vle al wè doktè. Pou fi yo, yo di 8 pousan. Sa vle di mari yo, madanm yo, an nou ankouraje mari nou pou yo fè yon annual exam. Depi nou pa fè sik, nou pa fè tansyon, nou pa fè kolestewòl, nou sipoze gon blood work ki fèt chak ane. Pou yo tcheke thyroid nou, yo tcheke kolestewòl nou, yo tcheke kidney nou, kòman kidney nou fonksyone. E an menm tan tou yo ka di nou ki kantite dlo nou bwè tou, si nou se yon moun ki bwè anpil dlo. Yo ka fè tout tès sa yo pou di nou. Sa vle di li enpòtan pou nou menm, pou nou pran angajman pou n al wè doktè chak ane. Kòm sè Sara te di nou, lasante se richès. Li enpòtan pou fi yo. Pa di konsa ke, a, m a gen tan. Nou di prekosyon pa kapon, pi bonè se granm maten. Si ou gon maladi, ou santi w pa byen, ou konnen kò w plis ke doktè a. Depi w wè gon bagay ki pa mache nan kò w, ou oblije ale chèche chemen doktè, paske se pou sa Bondye mete doktè yo la. Nou toujou di, doktè yo, yo ban nou yon medikaman pou asoupi maladi a, wi. Men gerizon an, se Bondye k fè l. Men se pou sa k fè Bondye tou mete doktè yo pou kapab fè prevansyon pou nou. Pou nou pran pi bonè lè nou santi nou pa byen, lè nou santi gon seri de bagay k ap devlope nan kò nou, pou nou chèche chemen doktè. E nou te di konsa, nou t ap pale de gason yo sitou. Gason yo, yo pa renmen al kay doktè. Yo di konsa, a, m pa gen anyen. Epi, lè w gade, ou wè moun sa, li te gen yon tansyon k rete nan li menm ki pa janm desann, e l di w li pa t janm fè tansyon. Li di, o, bon, m pa janm manje sèl, m pa gen anyen, ki jan m fè gen tansyon sa? Epoutan, tansyon an te la jis paske l pa t janm vle al kay doktè. Tansyon sa rete kounye a la nan kò l, l ap manje li. Se talè konsa w rete w tande moun sa, li vin gen pwoblèm. Ki pwoblèm li genyen? Depi tansyon w rete wo, ou pral nan dyaliz. Se tout sa yo ki koz ou vin gen kidney failure. Sa vle di ren w pa travay. Antanke gason nou gen anpil, anpil, anpil responsabilite pou nou wè doktè. Gen anpil, anpil èd deyò a. N ap pran pou medam yo lè genyen breast cancer month. Sa vle di nou gen anpil kote ki fè tès sa yo, mammogram free, kote ke w pa peye 5 kòb pou yo. Paske se lè sa yo pwofite pou yo ka fè estatistik pou yo wè konbyen moun ki fè kansè. Sa vle di tout moman sa yo, pwofite yo. Mwen ankouraje chak moun ki la. Mari avèk madanm, youn veye sou lòt. Paske gen maladi deyò a. Lè nou di sik avèk tansyon, avèk kolestewòl, tou lè twa bagay sa yo mache ansanm. E se twa bagay k ap fè anpil domaj nan ou. Ou gen dwa wè moun nan rete konsa la, ou di, o, e pa lotrejou la m te wè entèl, kisa l genyen? Sik li te rete wo, li pa janm pran medikaman. Paske nou menm se sa nou di. Nou di nou fè Bondye konfyans, men Bondye ban nou doktè yo pou trete nou, nou pa vle fè sa doktè yo ban nou fè yo. Sa vle di pran anpil prekosyon, nou di prekosyon pa kapon. Fè si ke mesye yo, chak ane, yo tcheke pwostat ou, tcheke kolestewòl ou, tcheke thyroid ou, pou yo fè kolonoskopi pou ou depi w nan laj 45 an and up, pou yo gade si w pa gen kansè k ap devlope. Medam yo, nou di medam yo, depi a 21 an, depi timoun nan li pa seksyèlman aktiv, li pa bezwen fè pap smear. Men si l aktiv seksyèlman, a 21 an, li sipoze kòmanse ap fè pap smear. E nou di pap smear lan, si nou ta di pap smear, se yon tès sèvikal li ye tou, kote yo detekte tou si ou gen kansè ki ka devlope nan matris ou. Nou gen ovarian cyst, nou gen ovarian cancer, tout sa yo se pati kay fi an. Sa vle di li enpòtan pou nou chak ki la pou nou fè yon annual exam. Medam yo, make sure nou tcheke tete nou. Si nou pa konn kòman pou nou tcheke tete nou, m gon seri de ti bwochi la m ap ban nou yo pou nou ka konnen kòman pou nou tcheke tete nou chak mwa. Ou ka fè l chak fwa lè ou gen règ ou, ou tcheke l nan dat sa pou w ka tcheke, pou w fè kontou tete a. Paske yon moun ki gen yon tete nòmal depi pwent nipple ou, sa vle di pwent tete w li rantre anndan, fò w make sure ke ou peze l pou wè si pa gen san, si l pa gon seri de defòmasyon ladan li. Paske sa li enpòtan, ou ka gon bagay k ap devlope men ou pa konnen. Men si chak mwa ou pran le tan pou tcheke tete w, se pa doktè a k pral montre w li, si w pa konnen l yo ka montre w kòman pou fè li. Men fè sa. Mesye yo, lè w ap benyen, make sure w manyen tout pati nan kò w. Si w gon bagay ki defòme pou w ka gentan pran pi bonè pou w konnen kòman pou w, lè w ap benyen ou ka itilize men w ou tcheke testikil ou paske se sa doktè yo fè. Pou konnen ke èske w gen yon enflamasyon, èske w gon bagay ki defòme nan kò a. Mwen ankouraje chak moun ki la, make sure ke chak ane nou fè yon annual exam kote doktè a, kòm li te di, li egzamine nou de la tête aux pieds. Nou di pi bonè se granm maten, prévenir vaut mieux que guérir. Sa vle di, toutotan w pran pi bonè, gon seri de move nouvèl y ap ba ou, yo p ap vin fè efè sou ou paske w te gentan konnen sa deja. Merci beaucoup pou pasyans nou. Li pwodui Pa menm yon soulajman, men yon gerizon. An se sans ke se kankou ou te gen yon gwo pwa sou tèt ou, epi sibitman, pwa a tonbe. Men faut-il bien ke konfesyon an, li sensè. Se pa ou pran pretèks pou w konfese, men mal la toujou la. Paske lè w konfese tout bon, se kankou yon blesi ke w te gen, epi blesi la fèmen. Fò w sensè nan sa w ap fè a. Men, si w pa sensè, sorry.